Jodi a m ta vle fè yon ti rale sou kibòdis nou yo. Paske nou wè tout tan m toujou ap pale de gita, men jodi a nou pral fè yon pale de kibòdis aktyèlman k ap jwe yo. Aktyèlman la, tande byen sa m pral di a, pa gon jèn kibòdis k ap fè yon solo lan nenpòt ki djaz pou w pa retwouve yon ti ansito lan dwèt li. M ap repete ankò. Pa gon jèn kibòdis aktyèlman la, nan nenpòt ki djaz nou wè k ap jwe la, k ap fè yon solo kibòd pou n pa retwouve yon Ansito Mercier lan dwèt li. Sa klè. Oke. Premyèman, fò m di nou ke gen, lan enstriman sa a, gen de tip enstriman ladan l. Gen kibòdis, gen piyanis. Oke. Kibòdis pa fòseman yon piyanis. Yon piyanis se yon mizisyen k ap jwe a de men l, k ap jwe a de men l, k ap fè bèl apèj, k ap jwe kòd, k ap jwe bèl bagay, ki ka jwe menm yon klasik, ki ka jwe tout yon mizik san òkès sou piyano. Se sa yo rele yon piyanis. Gen sa yo rele yon piyanis avèk yon kibòdis. Men, se domaj, lan Konpa Dirèk, nou plis jwenn yon kibòdis olye de yon piyanis. Paske sa k fè nou jwenn anpil kibòdis, se paske nou konnen ke menm lè mizik Konpa Dirèk la, li kòmanse, nèg yo ka fè yon ti akonpayman pou yo akonpaye chantè a k ap chante, men lan mitan toujou gon solo kibòd. Se sa k fè ke nou vin wè gon pakèt bann mizisyen k ap jwe kibòd, m byen di kibòd, se avèk yon grenn dwèt yo jwe avèk men dwat la epi men goch la li sou modilasyon pou yo fè modilasyon paske yo plis solo ke yo fè akonpayman oudimwen ap pase kòd. Gen mizisyen ki konn pase kòd tou, oke, men kanmenm se mwen vle montre nou ke gen yon gran diferans ant yon piyanis avèk yon kibòdis. Men nou plis jwenn kibòdis lan mouvman Konpa Dirèk la. Èske nou janm pran yon ti moman pou nou reflechi sou moun ki te ede chanje fason konpa ayisyen an sonnen? Lè n ap pale de gwo mizisyen ayisyen, souvan se chantè yo ki jwenn plis limyè. Men dèyè anpil gwo son nou renmen yo, gen kibòdis, aranjè ak maestwo ki te pote yon lòt dimansyon lan mizik la. E youn nan non mwen panse ke pou nou pa dwe janm bliye, eben se gwo mizisyen sa ki rele, gwo kibòdis sa ki rele Ansito Mercier, e se de Ansito ke nou pral fè yon ti rale jodi a pou montre w poukisa ke Ansito Mercier se te youn nan, m ka di ke youn nan top commercial mizisyen k ap jwe mizik komès, mizisyen k ap jwe mizik dansant lan Konpa Dirèk. Mwen pa nan magouy. Woule, woule, woule. Dominiken! Mache sou konpa la, tou dousman, tou dousman. Se konsa nou mache. Konsa, konsa, konsa. Isi, isi, le roi des routes, la conclusion l'an 2000. Lè nou pale de Ansito Mercier, nou pa kapab pase sou Digital Express. Paske Digital Express se youn nan chapit ki pi enpòtan nan istwa mizikal li. Nan kòmansman ane 1990 yo, mizik ayisyen an t ap antre nan yon nouvo epòk. Teknoloji t ap vini pi prezan nan pwodiksyon mizik yo, tankou kibòd, son modil, drum machine ak lòt zouti elektwonik te kòmanse bay mizisyen yo plis posiblite. Ansito te pami moun ki te konprann potansyèl sa a. Li te montre nou ke teknoloji a kapab antre nan konpa san nou pa oblije pèdi rasin e fondasyon konpa dirèk la. E se la a ke non Digital Express la vin pran tout sans li, e se konsa ke misye pral fòme Digital Express. Èske nou kontan? Tout moun konsa, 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 silvouplè, konsa. An balansan. Mentnan, kisa ki te fè son Digital Express la enteresan? Lè ou koute mizik Digital Express yo, youn nan bagay ou ka remake se fason kibòd la vin pi plis pase yon senp enstriman ki ap akonpaye chantè a. Kibòd la te ka pote ritmik, li te ka pote melodi, li ka kreye atmosfè, li ka ranpli espas ki genyen ant lòt enstriman yo. E lè tout bagay sa yo mete ansanm, ou jwenn yon son ki pi modèn pou epòk sa a. Se pa sèlman kesyon de mete teknoloji nan mizik la. Sa te kesyon de kijan pou sèvi avèk teknoloji a pou kreye yon son nouvo. E se la pou mwen m ka di ke youn nan pi gwo fòs Ansito te ye lan biznis sa antanke kibòdis. Avan m bliye tou fò m di nou ke Ansito te kòmanse avèk Konpa Express avan l vin fòme dezyèm gwoup li ki se Digital Express. Konpa Express se te premye gwoup misye men dezyèm gwoup misye se Digital Express lè m vin di dan lèzane 90 yo lè teknoloji ap avanse, lè teknoloji vin antre lan mizik. Si n ap pran de seri de gwo tib, de seri de gwo aranjman, de seri de gwo solo tèt chaje jiskaprezan ki rete klasik ke Ansito te fè sou kibòd la, n ap pran yon mizik tankou Se ou de Digital Express, yon lòt mizik ki rele Kite sa la, yon lòt mizik ki rele Make Maka w, gon lòt ankò ki rele Men Bwa, Travay, tout mizik sa yo, al tande yo n ap wè kalite travay ke vrèman ke Ansito kite dèyè jiskaprezan. E pou m fè yon ti istwa pou m montre w ke Ansito se te yon nèg ki te alavangad, sètadi ke misye te renmen son, misye te renmen, e nou wè pa egzanp tou wè jan ti mesye ap jwe kounye a, y ap fè, e y ap melanje son ansanm, Ansito se papa bagay sa, Ansito te gentan ap fè l. Paske gon kibòd ki rele D50, lè D50 sa parèt se te youn nan kibòd m kwè Ansito te detripe D50 sa, Ansito vire D50 sa tèt anba, pa gon, misye fè de melanj estrawòdinè avèk D50 sa. Se youn nan nèg ki use D50 sa anpil, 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 e misye kreye de nouvo son tou. Donk sa vle di ke Ansito pa t sèlman yon senp kibòdis, Ansito te yon pwogramè, misye se yon kibòdis, e youn nan pwen fò ke Ansito genyen, n ap wè misye gen yon bèl triplèt lè l ap jwe e lan dwèt li. E dwèt Ansito si anpil, se pa yon nèg ki fè fos nòt fasil. M garanti w, al tande youn nan sit, youn nan nenpòt live Ansito ap jwe, li trè difisil pou tande Ansito ap fè yon fos nòt. Trè trè difisil, tèlman misye te gen yon dwèt ki si. E jan m vin di ankò, Ansito, lè Ansito vin antre nan teknoloji a, sitou lè kibòd tankou D50 vin parèt, eben Ansito vin ap fè de melanj de son ekstraòdinè ke menm sa w wè ke ti mesye ap fè kounye a. E se sa k fè m di kounye a, gen anpil son ki sanble, gen anpil nèg k ap jwe ki sanble, son yo trè sanblab, e depi yo sonnen, kèlkeswa fason yo pase, ou wè ke ou p ap jwenn, fò w jwenn yon Ansito ladan l kanmenm lan jan ke yo jwe. E fò m di w ke lan sans sa m ka bay Nickenson Prud'homme, fò m site non l kòm jèn kibòdis ki m ka di ke ki swiv tras Ansito a. E Nickenson tou li menm tou, e m renmen fason misye paske misye trè alavangad tou, misye itilize teknoloji a menm jan w wè Ansito te konn itilize l la. E Nickenson kreye, m panse kreye de son ki pwòp a li menm, men kanmenm, menm lè ke se de son ki konbine, menm lè ke de son ki melanje, men ou santi ke se menm travay Ansito a ke natirèlman, de jou an jou, kibòd yo vin pi sofistike, yo vin gen plis patch, yo vin gen plis sound. Donk, nèg yo gen dwa vin gen plis sound. Men, kèlkeswa jan w vire l, kèlkeswa jan w melanje son an, depi se yon son solo w ap fè pou moun danse, eben, fò w gen yon Ansito ladan l. Sa m pa bezwen, ou mèt di m sa w vle, ou p ap pa jwenn. Lan sans sa a, Ansito se papa tout kibòdis ki gen. Bon, mwen menm Ralph Condé m pran responsabilite pou m di Ansito se papa tout kibòdis. E youn nan bagay ke Ansito genyen ke petèt nou menm k ap tande la nou pa t konn talan sa, ki lòt talan Ansito genyen? Ansito pa t sèlman yon kibòdis. Ansito se te yon enstrimantis ke l te ye. Ansito ap ban m yon blag, gon lè Ansito rive lan yon estidyo kote ke gon nèg ki envite l pou l vin fè yon solo. Pandan misye fin fè solo a epi batè a potko vini, basis potko vini, gitaris potko vini. Epi lè nèg ap tann nan studio a epi Ansito di, eben, woule mizik la mwen non m tande. Lè enjenyè a fin woule mizik la, Ansito a di, eben m ka jwe yo wi. M ka mete tout enstriman yo. Ansito jwe tout enstriman yo nèt! Li jwe batri, li jwe gita, li jwe tanbou. E youn nan gwo fòs Ansito t genyen, se sa k fè misye te gon, misye, youn nan bagay natirèl ki orijinal lakay misye, se paske misye se yon trè bon tanbourinè. Misye te jwe tanbou, se poutèt sa lè misye ap jwe kibòd, gen de bagay misye ap fè, w ap panse se yon tanbou l ap jwe sou kibòd la, paske misye se te yon bon ekstrèmeman e yon gwo tanbourinè tou, misye te ye tou. Lan studio, misye ka jwe tout enstriman l. Nòmal, li jwe l byen nòmalman. E m ka di ke youn nan petèt regrè ke m ka genyen, se le fèt ke m sonje te gen yon epòk, dènye fwa m wè Ansito, lè sa a Ansito t ap jwe avèk, Ansito t ap jwe avèk an kreyòl la. Epi, misye di, monchè Ralph, m gon albòm m ap jwe la, men, m ap fè la, men se ou menm m ta renmen jwe sou albòm nan. Monchè, lè sa m di, ah, Toto, monchè, monchè, avèk plezi, monchè. Se tout rèv mwen pou m jwe avè w, paske nou poko janm jwe ansanm. Efektivman, epi, monchè, sa pa janm fèt jiskaske nou konnen ke an 2014, Ansito vin fon AVC, sa nou rele stroke la. Epi depi lè sa, bon, Ansito vin pa jwe ankò. E bon, m panse ke m poko vrèman konn kòman Ansito ye kounye a, men m panse Ansito fè mye paske Ansito toujou avèk nou, Ansito toujou vivan. E m pa gen oken update, enfòmasyon de nouvo kòman sante misye ye kounye a, èske misye ale mye, e èske l ka fè tout bagay pou kont li, men nou konnen ke Ansito avèk stroke sa, AVC sa ke misye te vin fè a, eben, misye te vin, sa te vin kanpe karyè mizikal misye, misye te vin pa jwe ankò akoz de sa, misye vin sou chèz woulant, e fò m di w ke se, nou manke Ansito anpil nan konpa dirèk la, sèn nan manke Ansito, djaz yo manke Ansito, nou manke touch Ansito a. Natirèlman, fò m di nou ke gen anpil lòt jèn kibòdis k ap fè efò seryezman, men Ansito se te yon lòt bagay. Donk, sa vrèman se youn nan gwo regrè ke m pa t gentan jwe sou albòm sa ke Ansito t ap fè a. E lè misye te pwopoze m sa, m te vrèman, m te di, monchè, okontrè, monchè, se yon blessing, se yon onè pou mwen pou ke, pou m ta jwe sou albòm sa. Men malerezman, epi aprè sa, se konsa ke an 2014, Ansito pral vin paralize akoz de AVC e ke misye vin fè a. Donk, m panse ke gen de fwa fò nou bay, fò nou rale mesye sa yo, byen ke Ansito pa twò ansyen, Ansito kòmanse trè jèn, trè jèn, trè jèn lan mizik. Misye kòmanse, Ansito se yon nèg, m pa konn a ki laj, m pa ka di laj egzakteman, men m konnen Ansito kòmanse trè, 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 si gon moun ki konn a ki laj Ansito kòmanse lan mizik, ap jwe, li ka di, men m konnen misye kòmanse trè, trè, trè jèn ap jwe lan djaz. Trè jèn ap jwe lan djaz. Donk, donk gen de fwa fò nou onore lejann sa yo, kòm mwen di, Ansito toujou la avè nou, Ok, e n ap swete misye pou l toujou, e pou sante l amelyore de jou an jou, e nou pa janm konnen, on lè Ansito gen dwa fè tout moun sezi epi li retounen sou sèn l ap jwe. Si w te renmen emisyon sa a, eben pa bliye abòne avèk chèn sa a ki se Ralph Condé Officiel sou YouTube e de Ralph Condé Show sou Facebook. Ankò pou tout jèn gitaris yo ki ta renmen konn jwe konpa, ki ta renmen konn solo, teknik, groove, tout bagay, pa bliye Ralph Condé gen de kou ke n ap vann jisteman ki sou sit nou ki se ralphconde.com ke nou ka ale e download pou kounya menm lè m ap pale. Ale nan ralphconde.com epi n ap jwenn link lan pou nou download. Nou gen package guitar volume 1, nou gen package guitar volume 2, nou gen package volume 3. Donk nou gen master class, nou gen yon pakèt bann video guitar ke n ap vann a yon ti pri derizwa, se video yo ye pou nou ka aprann. Non m se te Ralph Condé, kite kòmantè w lan bèl analiz sa, di m sa w panse de Ansito Mercier e ki moun ou wè aktyèlman ou panse ki petèt lan nivo Ansito. M ale n ap wè ankò lan bèl analiz. Bye.